ann al dekouvri kisa ki genyen anba tè a. E w ap vin konprann kisa konn gen tranbleman de tè. Pou sila ki poko konnen m yo, non pa m se Frandy Ardus, mwen se enjenyè sivil. Mwen envite w gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye like epi abòne. Zanmi m, anba tè a gen de bagay ekstraòdinè ke ou pa ta menm imajine. Glòb terès la mezire plis ke 12 000 kilomèt de dyamèt. Jiska prezan, pa gen okenn foraj ki fèt ki penetre pi lwen ke 15 kilomèt de pwofondè. Men se etid tranbleman de tè yo ki pèmèt ke yo vin reyalize yon modèl ki eksplike kisa ki gen anba tè a. Si nou ap gade modèl la la, nou kapab wè kòman Latè repati an plizyè kouch. Premye kouch la, ki se kouch sipèfisyèl la, se li yo rele kwout terès la. Se sou kouch sa a mwen menm avè w n ap fè va e vyen an, e malgre nou fè gwo bilding sou li, yo pa plonje desann gras a de wòch solid ke kouch sa a genyen an. Poutan, kwout terès la li vrèman mens parapò a gwosè Latè. Epesè l varye de 10 a 70 kilomèt. Kouch mens sa a repoze sou yon pati tè a e ki rele manto. Manto sa a li menm, li toujou gen aktivite k ap fèt ladan l, ki koz kwout kontinantal yo ak kwout oseyanik yo vin ap bouje pafwa youn sou lòt. E se mouvman sa yo ki jenere vòlkan epi ki jenere tranbleman de tè nou konn resanti yo. Manto a, li okipe 80 pousan volim planèt la. Pati ki anwo manto a solid poutan, an pwofondè, akoz chalè a ki atenn 3000 degre sèlsiyis, vin fè wòch yo ap fonn pasyèlman. Kounya zanmi m, n ap desann toujou, nou prale nan sant tè a, kote nwayo a ye a. Se yon zòn ki vrèman dans e ki ekstrèmeman cho ak yon tanperati ki ka depase 6000 degre sèlsiyis. Kote ke meto yo tankou, pa egzanp, fè, yo prezan sou fòm likid. Kounya, pati likid nwayo a vin anime pa de mouvman siklonik rapid e brital. Sa vin kreye yon kouran elektrik e se sa ki kreye chan manyetik ak tout varyasyon tè a genyen an. Kidonk zanmi m, men tout mistè ki kache anba tè a. Banm fouye tè a pou m wè sa misye di a si se vre. Bòn chans frè m. Like, abòne epi pataje.